Fè m tande kretyen pa konn joure a, e pa mwen menm. Depi w lave m, m ap lave w. Mwen menm e konsa m ye, mwen menm m pa renmen pa jwe. E fò m te m tande pwotestan kretyen pa konn joure pa mwen. Depi w joure m, m ap joure w tou. Konprann mwen? Depi w joure m, m ap joure w tou. Si w ban m kou m gen anpil nèg avè m k ap remèt ou kou a. Rèd, rèd, rèd mèt la. Men joure a, m pa bezwen moun joure m mwen. Anvan n te kretyen n pa t pase deyò a? Sa w vle konprann la? Hein? Mezanmi. Depi anvan n te konvèti, sa w konnen an n konnen l tou wi. Kouman m pran w la? Hein? Non, m pap di betiz. M pap di w betiz, m ap di w bagay ki sanble w. E de chantè pale. Ou beni m, m ap beni w. Ou modi m, m ap modi w. Ou joure m, nou joure. Nou joure. Nou joure. M pa pral goumen avè w, yon moun joure m pral bat ou pou paske w joure m, m joure w tou, m montre w m ka joure. Nou pran pwotestan. Gon seri de moun legliz menm, pastè legliz. Tankou dènyeman, gon on pastè yo panse yo ka pale ak moun nenpòt jan. Pastè yo menm gen sa kòm defo. Yo panse yo ka pale a moun nenpòt jan, jan yo vle, yo ka moute sou moun nenpòt ki jan. Men pa mwen menm, pa moute sou mwen nenpòt fason, m ap desann ou plat.